Yè m goumen a yon nèg la sou biskit lan. Sa w di m la a? Gon ti menaj mwen ki sot Chili, li kraze l. E aprè m ap di, cheri, misye e ti pyès li gen, li pa gen dwa kraze w non. Li pa gen dwa nan kraze w, nèg ti pyès pa gen dwa kraze fanm Chili, non. Fanm Chili e pou citizen Pè Jojo pou yo kite yo. Ah ça c'est sûr. Èske w konprann? Bon, ou konnen, gen nèg ti pyès sa k ap byen pase, ki gen machin yo k al travay chak jou la. Ou konprann, ki chèlbè, ki fre. Lè w wè yo nan bal, y ap achte djwenk. Ou p ap konn si se ti pyès yo gen, paske figi yo pa make ti pyès. Sa vle di yo vin la, y ap chay brat, lake brat chay. Panse a moun ti pyès yo, lè yon moun ap vin di w konsa ke, oh wi, e 2 zan yo bay Biden nan, yo pral manti. There will be always something dayè peyi a, se imigran k fè l. W ap byen pale la. Kiyès ki pral nan fredi a la al fè dòbo, e pa nou menm? Kiyès ki pral pakin machin? Kiyès ki pral nan restoran? E pa nou menm? E nou, se nou menm, ke nou vle ou non, y ap jwenn yon bagay pou yo fè avè nou. Avan 2 zan an pral rive, y ap di w, tande non, e USCIS mande, fò ta voye 150 dola pou yo renouvle work paper a pou w. There will be always something, paske fò yo pran taks la nan men w. Jisteman. Y ap pran taks la nan men w. E peyi a pa jwe san taks yo. Èske w konprann? Oh, m te, ou jènjan ke nèg ti pyès, yo chèlbè, yo gon jan yo mache. Epi ti pantalon yo jis kou lajistis. Al nan bal Klass New York w ap wè nèg ti pyès. New York se konsa chaje plen nèg ti pyès wi. Ou pa fouti jènjan pase yo, ou pa fouti santi bon pase yo, ou pa fouti chèlbè pase yo. Lè nèg ti pyès ap antre nan yon bal a yon grimèl, san kamera wi, y ap moulen chiklèt pou w ka wè fanm nan nan men yo. Beautérécent.com. Ou si si gen nèg ti pyès? Men menm ki citizen m ap antre nan bal la, m antre nan, sa k gen la avè jojo, on fwa m antre m fini, e pa nèg ti pyès, yo mache an ralanti pou ka wè grimèl la nan men yo. Epi yo santi bon, yo konn zonbi. Yo chèlbè rad yo, rad yo chita, hein? Rad yo chita sou yo.